M pa fèt ni grandi andeyò, men m pran feeling nan mòd de vi ki genyen alakanpay. Lèt mwen la gentan sou dife, men l ap bouyi jis li monte. Lèt poze w, m pa vin pèdi krèm mwen la non mwen menm. Kou manman, men krèm nan jan m renmen l lan. M vrèman pa t ka tann pou m pran lèt kenn nan m pou m bwè. Wouch, men djaz la, men peye pote a. Si w s on tizè krèm a lèt menm jan ake m, fè m konnen nan espas kòmantè a. An pasan fò m pa vire lèt la twòp wi pou l pa tou di. Erezman m te sere ti pen dou sa m t achte depi lòtrejou. Pen dou ak manba ak lèt bèf! Ay! Wouyy, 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 manman! Ay! Ou twò prese FM, se pou ou l ye gason! M p ap ba w manti pen dou a bon anpil, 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 anpil. Pen dou sa e pandan m te gen randevou m t al tann yon kouzin mwen, epi m tande yon ti machann ap pase. Men pen dou ak manba, epi m tou kanpe l, m pran kèk moso la, m tou ale avèk yo lakay la. Epi m te sere pen dou a, monchè, e lè m gen lèt la, epi m tou panse a pen dou a, m di, a, lèt la bon ak pen dou sa ak yon manba. L ap byen jere, wè, de je m fèmen la, m ap byen pase, mesye. M konnen gen moun ki pral rayi m, gen moun ki pral lage chèf nan dèyè m pou ti sa w wè m ap fè la. Ayisyen pa mal pou rayi moun non, mesye. Mezanmi, moun ki lwen yo ki pa ka jwenn yon bon ti pen dou, mwen konnen nostalji ap tiye nou. I'm so sorry, se pa fòt mwen. On jou, bagay yo ap bon, n ap ka desann nan peyi nou lè nou vle, jan nou vle pou n vin enjoy pwodui lokal. Babay tout moun, n ap kwaze ankò.